Yon lejann, yon ewo enkontestab. De son vrai nom, Samy Jean Rico, yon rapè ke yo konnen sou non Rico Mesye Pwen an. Rico ki sòti nan non l, Pwen an ki se pwen dentèwogasyon. Paske se yon atis ki toujou an kesyon, ki toujou gen yon bagay de nèf e pozitif ke l ap pote. Menm li menm li pa fin konn tèt li an reyalite. Li fèt 14 fevriye 1997, li se Senmakwa, men l ap viv Pòtoprens. L ap fè rap depi 2006, lè sa a non an te Rico Fresh. Kèlke tan aprè, yo vin konnen l sou non Rico Mix. Premye gwoup li se te Family. Dezyèm gwoup li se te Jista Poze. Twazyèm gwoup li se te BRK ki siyifi Bon Rap Kreyòl. Ki te fè hit mizik sa yo, N ap chanje lwil medam yo, Rap pa koulè mouchwa eksetera. Aprè sa, an 2009 li vin solo e fè non li ak yon bann bèl mizik ki se, M anvi touche w, Nan kèlke minit ki videoklipe, Chak jou e fèt mwen, M love li, eksetera. Rico Mesye Pwen se etidyan an administrasyon, li se pwofesè, li se pwomotè, li se grafis e mannken pwofesyonèl. W ap jwenn li sou Facebook sou non Rico Mesye Pwen, Instagram Rico Mesye Pwen, YouTube Rico Mesye Pwen, WhatsApp li se 31 75 39 38 e w ap jwenn li pa mail jeanricosemy@gmail.com.